konn prensip yo deja. Lè w vin lè travay, gen yon ti tan. Ti tan lib. Ti tan silansye. Non, m di medam yo sa deja. E travay la senp kou bonjou, e yo t pou pa vle pran. Se yo menm, travay la fasil. Men kòman fè tou n ap vin mande travay menm yon ti anvlòp jòn nou pa pote? Menm yon ti bout foto nou pa pote? Yo pa di nou tout bagay sa, yo di konsa lè nou vini n ap tape, apre sa y ap ba nou tout prensip yo. M bliye. Ou konn tape? Wi, m konn tape. E lòt ti dam sa konn tape tou? Nou tou, nou. Ou konn tape? Wi. Ou pa tape. Mete non, mete non apre sa w fin tape a epi ba ti dam sa tape. L ap mete non an tou pou mwen wè kès. Ebyen, on bis n ap sòti, n ap tou n ap tou plen l pou mwen, on esèy nou di nou medam. Ou mèt bay li pitit, ou mèt bay li. Kisa nou fè la? Ok. Ok, non, non, yo pase nan egzèsis la wi, yo fò wi, pale avè yo menm. Pandan sa N ap jwenn ti travay la. Bon, sa n gen prese konsa, sa n gen prese konsa. Bon, nou konnen nou t ap jwenn travay fasil konsa, nou pa t vini depi avan. E 10 an wi travay sa gen depi l ap fonksyone. Oh oh. E pou m byen di w madam, ou pase youn, nou gen twò pou n tape. Ki dezyèm egzèsis ankò? E mande yo, mande yo, mande yo si mennaj yo okouran de travay la non silvouplè. Wi, èske mennaj nou okouran de travay la? Lè fin m pa renmen jan medam yo ap reponn nou an han medam sa kap fèt la la travay sa la e pa de moun konn mouri devan yo la wi si w wè w anndan on chans ou genyen wi. Wi mennaj nou konnen nap vin nan travay la. E ou menm madam? Pale ansanm avèl avan. Li di, li di. Wi mennaj nou konnen. Ok. Mennaj ou konnen tou travay sa yo pa fasil ou gen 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 de gen de bagay nap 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 oblije bay nan travay la mennaj nou pa ta dwe konnen. Pa ta dwe konnen. E depi nou prè nap travay byen fasil. Byen fasil. E lòt kou pa vle travay. Tankou ki premye bagay wap bezwen la? Nap nou nou fè reto medam, nou fè reto nou fè filo. Oh wi. Anben nap bezwen bak yon bak 2 wi. Wi n gen ni bak 1 ni bak 2. E bak 3 nou genyen? Bak 3 fò nou bay bak 3 e sak pi enpòtan nan bak yo wi. Gen yon bak la fò nou bay li wi. Ou wè bak sa la nou pa bezwen anyen ankò. Bon Depi n bay li. Banm fèmen dosye a na pale 2 segond ok. Sak bak 3 sa? Bak sa la ti pitit. Se bak wap bezwen pou anndan la, pou chita sou biwo menm jan avè nou. Pase nou menm e retrèt nou pral pran. Pase la nou gentan gen laj depase, nou pa ta dwe nan travay sa. Talè. Bak 3 nan travay la yap bay nou byen Wi nan travay la, sou biwo a la nap tou pranl. Sou biwo a la. E de nou, e nou de a. Bak la, bak 3. Bak 3, nap tou pranl sou biwo a la. Pa vre? Bip, bip, ko blik, epi nou jwenn travay. Nap, Ou menm kap ban nou l, men pa gen rapò avèk nou menm. Hein, li pa gen. Sa lap di la? Son ban mwen ti enfòmasyon, se pou m trè wi, fò n bay. Bak 3 li menm son koneksyon k pral fèt. Antre nou 4 la. Nou 4 la pral konekte. Sa vle di map konekte avè w, misye ap konekte avè w. Epi nou gon bagay nou fè la nan bak 3 nou fè echanj. Apre sa misye ap konekte avè w, map konekte avè w. On bagay fasil, e pou jou. On telefòn ou ye, mwen son miltipriz mwen. Medam nou pa vin dèyè travay. Epi depi w gentan la tou. W ap oblije. W ap oblije fè. Wè nou pale kreyòl la, franchman m pa konn. Kòman m ap konekte Bak 3 ti pitit, sa vle di ou pa update, ou genlè pa janm al chache travay. Bon premye fwa w vin nan biwo sa? Fò w te eksplike m paske mwen ti jan flou. Anben nou pa bezwen di w anyen ankò non madam. Madam, èske w ap asepte bak 3? Depi w asepte bak 3, vire w la, klobik epi nou fè w siyen. Kòman vire m la? E konprann m pa konprann. Ou pa bezwen touche 4000 dola chak mwa? Kòman vire m la? Ou konprann sa vle di a? Konsa. Banm fini dosye a. N ap vire w konsa. Sa vle di nou pap jwenn ti travay la? N ap jwenn li, de bak 3 sèlman ki pou rete nou. Bak 3 sèlman. Travay la travay nou l ye deja wi. Bak 3. M pa konprann byen. Medam, e nou n ap tann, e nou n ap tann. Ritmik vire. E yo tann bak 3 nou. On bagay n ap just lonje ba nou, paske m pa konprann. Madam, nòmalman m wè w se yon timoun ki dou e m wè w tou ou bezwen travay. Lòt ti pitit sa li menm, m wè trip li vin trip la. Li di si l se yon miltiplis, nou menm nou se tou de fwa de. Dayè la se yon biwo, e fransè pou n ka pale anndan l. Si w wè n chwazi pale kreyòl ansanm avè w jodi a la, se paske nou sou bon travay la. Dèfwa la nou konn ap di moun de mo franse la yo pa menm ka konprann. Gen moun nan nou ap di mo franse la, e men nan tèt, yo pa ka konprann sa n di. Si w wè n ka pran tan nou, pran san nou, n pale kreyòl avè w jodi a la pou n ka ba w travay la, fò w gad sa gwo ti piti. Nou di w w ap nik bay, w ap nik bay bak 3, depi w fin bay bak 3 la, epi nou pran yon papye la n siyen ba ou la, ou anplwaye nan travay la, jodi a la w travay. Ou tout bon. Ebyen n ap tou ba w kòb ou sou plas. N ap tou peye w pou premye kenzèn nan. Ebyen ban m papye a non, siyen non. Bon, poko pran bak 3. Kòman pou m pran l la? Bon, w ap nik vin, wè la, men ni ti pitit. Ou pa bezwen al nan biwo a. Ou pa bezwen antre nan biwo a la. W ap nik vire la. W ap nik vire la. Epi klobik. Fap. Kòman m vire a franchman? Vire. Fon ti montre m, montre m jan ou ta renmen l vire a. Non bon m pa bezwen travay. Fon esè avè l. Ou pa wè n ap travay deja? Ou pa wè n ap travay deja? Non, jis pou n ka konprann paske nou lwen defwa sa. Lè nou te vin la nou menm, lè nou te vin chache djòb sa pou wè n nan plas sa la, e de fi n te jwenn. Fanm yo te fè n bay back chat. Back chat? Oh. A pa n di l. Gad jan de mesye sou moun. Kòman back chat la? An, e sa k back 3, back chat. Kòman sa pase? Al wè travay sa. Al pran manman nou. Ansanm avèk ti sè nou tande. Bann Kouzin nou. Si nou gen grann menm fè w avèk. Ah ok, anben n ap toujou nan sire doum. Shit. Medam yo ale. Nan bouda medam yo. Bon mwen pou mizè m konnen m pase m jwenn travay sa papa. Ou pase mizè tou e pa mwen menm. Yo kenbe m konsa. Men m pat fè anyen non papa. Mwen mesye a di konsa pou m travay la fò m bay back chat. M fè 2 zan m ap travay la mwen menm. Ou pat bay anyen? M pa konnen.